sa. Pa janm fè m sa. W ap vin di ou etone, poukisa? E kwè e sèl lè w bezwen ou bezwen m e sèlman w konnen m la. Pa fè m bagay konsa tande. Poukisa w vin frape dèyè m nan? Kwè e sèl lè w bezwen m la ou konnen m la? Hein? Poukisa w vin frape dèyè m nan? Ou fè jounen nan yon kay, ou fè yon jounen nan yon kay, ou nan yon telefòn, telefòn, ou bliye si m te egziste w ap vin frape dèyè m? Se yon foli w gen monchè. Pa fè m bagay konsa. Depi nou fèk renmen, nou damou, nou fou. Depi n gen dezan, ennan maryaj, nou bliye si moun te egziste, nou bliye si m te gen yon fi nan kay. Ou pap janm gen anyen pou di, ou pap gen anyen pou di. Mwen m ka bourike avèk timoun yo, m ap bourike, m ap fè manje, m ap lave, m ap pase. Ou gen, ou gen, ou pase plis ke 2000 boksè isit lan. M ap lave, ou toujou jwenn tout afè w pwòp, m ap pase. Hein, m ap fè manje ba w manje, m ap okipe w. M ap prepare tout bagay ba, oh, pa fè m bagay konsa tande, w ap vin frape dèyè m, e kounya w santi m ap bèl, e sa k fè w ap frape dèyè m nan wi. Toujou ret a telefòn ou, toujou ret nan telefòn ou. Toujou poste nan kwen depi w fin travay, telefòn ou zanmi w. Men bliye mwen menm ki a 3 pitit, 4 pitit nan kay la la, m pa ka vire. Menm la m bezwen m pa ka ale. Mwen m sèl sa m bezwen konnen, m bezwen konnen si se lanmou m pa merite nan kay la. Ankò. E m bezwen konn sa pou m fè wi, m bezwen konn sa pou m fè, si se kite pou n kite pou fè m konnen. Paske yo toujou di w chak pen gen fwomaj yo. On jèn timoun tankou m, on jèn timoun tankou m, mwen la nan on kay tankou on gwo po, on gwo soulye, on gwo sore, m p ap di w plis. Gad kanpe li. Gad kanpe li. Deyò vrèman fre men anndan ou bèl deyò anndan ap vin frape dèyè m ki derespektan sa hein m bagay konsa kwè e sèl lè manje a e sèl lè manje a prè ou konnen lè manje a prè ou konnen wap fin manje la ou pap menm di cheri manje a te gou non mwen m sa m pa vre vre non m serye wi devan Bondye nan syèl la. M serye. Men ban m di w yon bagay. M ap tande men zòrèy mwen. Men, m ap tande. Èske sa t ap deranje w si toutfwa w te chita pale ansanm avè m, petèt pou n te fè yon reyinyon familyal, pou w te di m konsa, ou santi ou manke lanmou nan kay la, olye w fè m tout derespektan sa yo? M pa kwè sa fezab. Kòmsi sa t ap yon pwoblèm pou w te chita ansanm avè m pou w di monchè, e ou pa santi w jwenn ase lanmou m te dwe ba w yo? Olye w fè m sa, sa son wont li ye. Ah, m konprann. Ban m di w ti pawòl. Se, ban m di w ti pawòl. Se sèl mwen, ah, m konprann wi. Sa vle di se mwen k ap ba ou sa m gen lakay mwen. Ou menm ou pa ka ban m sa w.